bonjou, bonjou, nou tout konnen non pa m se Tati Mendel, share le live, share le live. Kote ke yè nou konnen se yon moun ansent mwen ye, m t al kay doktè, mwen paske nou konnen mwen menm fò m toujou pran swen doktè, fò m toujou al kay doktè pou doktè di m kisa k ap pase. Epi tou pandan m te nan lopital la, m wè anpil moun ap rele m, I was like, what's going on? Paske m pa konn kisa k ap pase, se jis m wè moun ap rele, moun ap rele, moun ap rele m, epi tou m kay doktè. Doktè t ap pran swen bebe, t ap gade si bebe kòrèk, si bebe anfòm. Epi tou se gade m gade m wè de twa mesaj ap monte vin jwenn mwen. Epi tou gon moun ki, m wè yon mesaj di konsa, Pastè Jòj k ap pale alwa nan tèt Tati Mendel. Non, yo pa t di Tati Mendel, yo te di Masisi Mendel. I'm like, what's going on? Epi tou, m pa fè ni de ni twa, m ale vrèman vre, m antre nan link lan, m rele moun nan dabò, m pa t antre nan link lan konsa, m di moun nan, èske w ka di m nan ki dimansyon, nan ki pati ke pastè a t ap pale de mwen, paske mwen m pa renmen al tande radòt moun, paske dèfwa moun nan ap pale yon ekip lòt bagay ki pa gen sans, epi tou, ti sa l di de mwen an jis nan finisman oubyen l nan mitan, paske mwen m te bezwen konnen ki kote. Ki kote ke l ap pale de mwen. Epi tou, vrèman vre, lè m antre ladan li, mwen wè kote ke pastè a t ap radote, fè konnen ke menm Masisi Mendel, vye bagay. On ekip radòt li t ap di, ok. Apre sa, m wè kote ke l di l ap rele m nan leta, se pati sa m renmen anpil. Paske mwen m se on moun ki renmen leta, paske m se moun depi wè m pral nan leta, se lè sa m al nan studio m fè zong mwen, se lè sa m met cheve, Se lè sa m fade, se lè sa pitit m abiye tankou gason epi tou m gen yon gran talon kikit. Sa vle di rive m rive nan kot lan, ap gen anbyans. Ou konprann? So, ap gen anpil anbyans, e pa de lòbèy, e pa de bagay ki pral fèt, ok? So, lè m tankou mwen jwenn mesaj yo, m di konsa, ok, alright. So, m ap ret tann ti tèt kot la, paske mwen m se moun ki renmen kot anpil, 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 anpil. Kounye a la, Mwen te gen de twa bagay m t ap fè maten an, epi tou mwen di ban m vin pale a pastè a. Ou konprann? Mwen vin pale a pastè a pou m vin reponn pastè a paske gon ekip pastè kalanbè, gon ekip pastè kokorat, on ekip pastè tèt langyèt, on ekip pastè k ap vòlè lajan moun. Ban m di w pastè, ou s on pastè, e pa vre ou konn priye Bondye, ou konn sesi, ou konekte a Bondye. Mwen m s on masisi. M s on ougan. Sa vle di nou nan de kan diferan. Ti polemik ant pastè avèk pastè nou gen nan Orlando, paske zen an se yon zen Orlando li ye, m abite New York, pa vin foure m nan zen kalanbè w pastè. Ti bagay ant zen pastè a pastè Orlando, sa k te konn prete moun chè pou vin preche, nou pa separe kòb la byen, paske w byen di l yè. Ou di w konn al preche, ou mete gaz nan machin ou, menm kòb gaz lòt pastè a pa ba w, se la pou yo moutre nou levanjil la se yon levanjil lajan. M ap pale nòmal avè w pou m antre nan konsyans ou, aprè sa m pral di w kaka. Levanjil la se yon levanjil lajan li ye, levanjil la se yon brasaj li ye, se yon biznis li ye. Paske m kwè si w gen Lesentespri Bondye nan ou, w al nan yon legliz, w al preche, w al bay pawòl Bondye pou m tande, pou m konvèti. Epi tou atansyon, paske m nan do di fò m konvèti, m bezwen Jezi. Ou pa ka di m pou m konvèti. Ou pa ka ban m Jezi, ou pa ka ban m levanjil. Paske si w gen levanjil pou bay, fò w bay tèt ou levanjil la anvan. Fò w bay tèt la levanjil. Antan kon pastè, ou pa t gen nil dwa pou vin ouvè bouch ou, vin radote, vin di sa w t ap di yo la. Ou poko anyen. Si se mwen w panse w ka fè pè, w ka bay presyon, m ap redi l ankò, ou konyen Stecy oubyen Tracy oubyen Crancy. Ou konyen l, pwòp pitit ou kreve l, se ou menm ki kreve ti pitit la. Li ansent 3 fwa. Ou jete timoun nan. Si m bay manti, m bay manti aprè mesaj ki te vin jwenn mwen lè w te bezwen achte medikaman an. Sa k fè m pè a fè jij oubyen avoka oubyen tribinal oubyen m pa konn kiyès ou pral fè rele m nan, fè l rele m. Non pa m se Tati Mendel, fanm Nouyòk la, m abite Nouyòk, m pa rete Orlando, m pa pastè, m pa nan kofyolo pastè. Nou se yon pil pastè ki nan diskisyon nan Orlando k ap prete moun chè, k ap prete moun legliz pou fè kwazad, pou fè kaka. M pa t nan mitan nou lè nou t ap fè kaka. M gen anpil bagay m al pale devan jij la lè m rive Orlando. Pa fè m pale pat, pa fè m pale gaye, pa fè m pale grennen. An m tande w di, kisa l te di ankò? L ap fè avoka l rele m, fè avoka a rele m. Lè m rive mwen menm pou m pale devan jij la klè kon dlo kokoye. Pou m fè jij la konnen m pa pastè, s on moun ki nan lemond mwen ye. M al legliz la, prèch nou te fè m kwè nan Bondye. Aprè sa, kaka voye. M al Orlando plizyè fwa. M al nan legliz la vrèman vre. E pa manti m ap bay. M leve de men m anlè. M al jwe Orlando, fini m fin jwe Orlando, m al nan legliz la. M gen tout resi tikè m la, m gen tout bagay, m gen flyer kote m t al jwe. Kounye a la w panse w ka vin ban m presyon, mwen Mendel tou limen alyas Gran Diva. Kounye a w panse w ka pale avè m. Pastè Jòj, Pastè Jòj, regle zafè w gen pou regle avèk pastè ki nan polemik ansanm avè w. M pa pastè, se yon ougan m ye. Kòm se menm bagay nou gen nan men nou. Sof ke ou menm w ap pran non Jezi, w ap pyafe non Jezi, w ap fè kaka a non Jezi. Men se pa mwen menm ki fè w pa gen ofrand. Se pa mwen menm ki fè w pa nan tarif pastè Gregory. Se pa mwen menm ki fè w pa gen kòb pastè Gregory genyen. On zenglendo, yon malfektè, e poukisa w pa manje m? Manje m. Kounya m wap fè live ou ap site non ma pastè avèk madan pastè yo pa mennaj vre, yo pa marye vre, pastè a gen madanm, madan pastè a gen mari, sa vle di son jalouzi kap fèt, m tande sè Rose te kite kay, bagay konsa pa regade m. Pa site non m nan kalanbè pastè paske m pa pastè. Mwen pa pastè pa foure nonm nan kalanbè pastè son vodouyizan mwen ye. Enpi tou bat lestomak ou 3 fwa a vin di m bezwen jezi ki jezi m pral bezwen lan nan jezi w ye a jezi sa m bezwen tonnè kraze m pito mouri san jezi. Ki jezi? An jezi k nan ou menm nan e louve se ban mwen? Tonnè kraze m pito mouri san jezi. Genlè yo diw e mwen k pou vin kouvri zen lanmò sè Rose la manje w manje sè Rose ou konyen a pitit ou Stracy oubyen Cracy oubyen Crexy. Kounya m tande ou di m desann live desann video oubyen desann comment ki comment ou wè m te fè de zen langyèt ou menm a Stracy oubyen Crexy fè avoka rele m nan court. Pou m konn si m pa gen freedom lan dyòl mwen, si m pa gen freedom lan gyèt mwen, On zen ou fin tiye on moun, moun nan pran lari, zen an pran lari, fanmi madanm nan ou pa voye mò a ba li pou yo antere l, pou yo te ranje mò a, espedye mò a nan koko w, kounye a mò pase chay la sou mwen. Dan pouri gen, ah, dan pouri gen, gen fòs sou bannann mi, tonnè kraze m ap koke nan gòj ou. Nan kont a move moun, si w bezwen zen an rive kote l vle rive a, pastè Jòj. Fè videyo ankò p site non m. Depi w bezwen zen an rive kote l vle rive a. Paske mwen m pa levanjil, m pa nan ko, m pa nan, m pa nan polemik ansanm avè w. Se yon peristil mwen gen, ou gen yon legliz. M pa nan polemik ansanm avè w. Ou nan polemik avèk yon ekip chawony Orlando, m rete Nouyòk. Èske se Orlando m rete? Èske se mwen k nan polemik ansanm avèk pil pastè djòl bòkè, pastè masisi anba kabann, pastè masisi an kachèt, ou nan kont ansanm avè yo? Bann nou tout se menm, n ap krèk, n ap fè tout bagay anndan legliz. Ou pa t gen legliz, yo te fè w favè, yo ba w 2 jou nan legliz la pou fè yon jèn, ou bay jèn nan yon non pou fè kòb. Ki kòb pou yo te ba w la ankò? Ou pa gen EIN number, yo ba w yon kote pou w travay. Si w pa bezwen EIN number, w pa peye taks, w pa peye yon merd. N ap pran lajan moun. Mwen m bezwen konnen si fidèl kaka sa yo ap toujou mache nan legliz pastè Jòj mache a. Èske gen kaka k ap asepte pastè Jòj kanpe pou l ap di w Bondye ap vini pou l ap preche w levanjil? Pastè Jòj ou wè m te ba w vag. Pa fè twòp, pa fè m fè, pa fè lòt semèn nan m fè w al chèche travay pou travay wi. Paske m se moun si tèlman pa lalwa nan koko m ap fè, m ap eklèsi chawony k ap mache nan legliz yo. A, ou pral, ou pral, ou pral oblije kondwi bòs. Oubyen al chèche travay nan McDonald, ou p ap pastè ankò non. Ah kounya pastè se lekòl wale aprè sa pitit wal hehehehe pastè jòj di konsa lòt pastè a pa menm al lekòl menm li pa menm pran kou mezanmi nou tande zen an epa mwen ki bay zen an non pastè yo ankò kap bay zen an sa vle di pastè se pa yon bagay ou fèt spirityèl se pa yon bagay Bondye mete nan ou se lekòl wale banm google lekòl la pitit mal pran 2 klas tonnè krazem pral ouvri yon legliz oyè. Bon m potko konn alada pastè a, m potko konn zen pastè a, pastè jòj ban mwen l. Timoun, m potko konn alada pastè a, m potko konn zen an. Pastè jòj ban mwen se lekòl w ale. M pral pran yon mwa klas. Wè yo ba yon mwa, m pral pran 3 mwa pou pastè pa m nan bande. Lisibyè lapè Jezi avè w. O m gen vwa. O, gad sa m pral remèt. Ou ban m zen pastè a nan voice la. Ou di lòt pastè a pa menm fè on mwa lekòl. Sa vle di se lekòl on je sale, aprè sa cheri tande w tande w pastè. Pa gen kesyon de Jezi konekte, pa gen zen koneksyon. Koneksyon se ou k pou fè pèp la wè gen koneksyon. Chakolo kolo kolo kaka. Sa w tande a pitit le Sentespri bouton a m ka fè l tou. Bon kounya kraze m pral fè priyè midi kounya. On moun fè on paj mwen, Tati Mendel priyè midi. Ah! Ah ou banm sekrè a wi pastè Jòj. E sam diw sa vle di yo gen pwoblèm lòt la pat al lekòl li diw konsa lòt pastè a pa fon mwa lekòl map tande bagay la prekosyon li diw lòt pastè a pa fon mwa lekòl li gentan pastè sa vle di zen an se zen al lekòl pa gen kesyon de jezi ko pa m sonje m al legliz pastè a te dim sak fèl pastè se jezi ki konekte ansanm avèl Se le Sentespri de Dye ki konekte ansanm avè l, gon koneksyon ki fèt, ki fè li pastè, ki fè l ka kanpe pou l ap di lapè de Dye avè w. Pou l ap bon vwa. Menm vwa a pitit e pa bon vwa pastè. Ooh mezanmi bon bese m pise. E konsa zen pastè a te ye la? Oh m pral pastè. Ay m wè Facebook la m di twòp betiz. Dèfwa gen moun ki renmen betiz la, moun ki pa renmen betiz yo se moun ki gen kòb yo. Sa k renmen betiz yo se sa ki nan klas mwayèn yo. Yo pa fin malerèz nèt non. M pap pale konsa. Yo pa fin malerèz nèt. Sa k renmen betiz yo pa fin malerèz nèt non. Men yo nan klas mwayèn. Men sa k renmen betiz yo nan klas mwayèn, sa k pa renmen betiz yo se sa k gen kòb yo. Ay di zen pastè a pou m al fè. Mezanmi fè m jwenn yon vye, peye vye klas la mwen non medam, gad jan nou anvyez, gad jan nou pa bon. Peye vye klas la mwen non. Mezanmi ki kote pastè a t al pran klas, ki kote pastè Jòj t al pran klas li a? Oh Orlando church. Tèt kòman bagay sa rele ankò? Humm. Ok, m konprann. Sa w di m la pastè Jòj, m pa t konn zen an si e konsa l te ye non. Kounye a la ou menm w ale, w al nan lòt legliz lan, li te fè yon byen pou ou. W ale w preche, ou fè kilt ou, ou fè adorasyon, ou fè sèvis pa w, sa vle di w pran yon jou oubyen yon 2 jou nan semèn nan, ofrand ap antre, w al lakay ou a kòb ofrand lan. Sa vle di zen pastè a se yon zen biznis. Oh waw. Swa nou banm sekrè a oubyen nou manje m paske mwen fòm konnen sa kap pase nan zen pastè a. Nou gen 2 chwa. Swa nou manje m oubyen nou banm sekrè a. Nou kòmanse, pastè Jòj kòmanse ban mwen l fè yon lòt pastè rele m pou l byen ban mwen l. Rele m paske gen de se de bagay m pa pran yo nan men moun ankò. Depi yon kalanbè rele m ap vin di banm priye pou ou. Si w te ka priye w ta priye pou tèt ou. Si w te ka priye w ta priye pou pitit ou k ap fè madivinèz. E pa mwen menm k ap fè masisi, se menm tè an. Se menm tè an. Ou gen pitit ou k madivinèz, pitit fou la madivinèz, poukisa w pa priye sou tèt li pandansetan se sou tèt pa m ou k vin priye. Oh! Oh Bondye te detwi Sodòm e Gomò pou masisi, li te detwi l pou pastè, pou fo pastè. Li te detwi l pou lang long, li te detwi l pou moun k ap konyen timoun, li te detwi l pou tout zak malonèt k ap fèt. E pa pou sèl masisi. May. Kòman mizik Blondy an di ankò? Ou sou may, ou sou may. A vin site nonm nan live ou nan bagay. Eske pa, eske m nan komo, eske Orlando m rete? Poukisa w pa rele m nan live? Poukisa m pa, poukisa ou pa rele m nan kot? Tonnè kraze m, nou tout ki gen fo papye pastè, ki gen fo EIN number m fè yo kenbe nou nan Orlando. Mwen pou jij la fè m konnen kisa n ap regle a kòb pèp la n ap vòlè a. Bann vòlè. Pou jij la di m, pou nou di men sa nou regle a kòb pèp la n ap vòlè a. Nou pa ka peye lwayaj nou a lè, nou toujou an reta nan lwayaj, n ap pran kòb pèp la, nou pa gen òganizasyon n ap ede pèsòn, nou pa gen timoun an Ayiti n ap ede nan fanmi nou, tout lajan an nou pran l nou met sou kanè bank nou, nou gen kay, nou gen machin n ap byen vire. Kounye a la madanm ou mouri ou vin fè kèt sou Facebook, ou vin mande ou tounen yon mandyan. Ou voye pitit ou yo vin mande yon ekip timoun ki fèt isi k ap pale bon anglè, k pale pi bon anglè. M te fout voye 50 dola, voye 50 dola m remèt mwen paske se 50 dola m nan ki te kontribye ki te fè nou fè antèman manman nou. E m gen prèv. Lè m t al sou GoFundMe an, m te bay 50 dola. E m gen zanmi mwen fè bay, tout ap voye screenshot yo ban mwen kote kanè bank yo peye. Anvan w vin pale de Bondye, se pou w te fout pran lajan nan pòch ou te fè antèman madanm ou ki te mouri. Kòm yo di w divòse avè l, ou vin fè konnen w pa t divòse avè l. Ou s on sanwont! Kounya la, ou ka pale avè m. Tande w ap di m ti sesi, mwen Mendel tou limen, mwen di w sa ankò, konyen Tracy. Fè avoka a rele m nan kot. Pou m konnen kote m chita a la, m pa konnen w, m pa konnen w ni an pent ni an penti, si w pa t ap fè kaka, kòman m t ap fè konnen w? Si w pa t nan polemik chawony nan Orlando, kòman m t ap fè konnen w se Nouyòk m abite? Èske m konn mache nan legliz? Ando w ap rele m nan kot, rele m nan kot. Ou wè sèl Tracy w konyen, m ap fè w konyen tout timoun yo, ni sa k gen 16 an m gen pou fè w kreve l. Yes. Ou ka pale avè m. Ou ka pale avè m, sè Jòj. Pa fè brelo, pa fè bon non, pa ou konn lepèp pa t konn zen sa, sè Jòj. Pral pale ak Gwadloup koko w. Epi tou voye vye 50 dola m te voye nan mande nou t ap mande a pou nou te fout fè antèman manman nou avèk madanm nou. Voye l remèt mwen. Mwen lè m mouri mwen menm antanke yon masisi, antanke yon vodouyizan. Ah, yo pa pral mande pou yo fè antèman m nan. 5, 5, M gen labank, m gen pou prete, m gen pou fè kado. Sè Jòj, atansyon, atansyon, atansyon. Se moun lè m pral nan kot se cheve m mete, se zong mwen mete, se zanno m mete. Pou m konnen pou èske Bondye te di pou kanpe nan yon legliz ap preche ap di moun pa fè masisi. Sa se prach pou al bay Ayiti, e pa New York, e pa Orlando, e pa USA. Pa gen pastè ameriken k ap kanpe k ap di moun pa fè masisi. Pa gen se sa. W ap trete m de masisi sal. Oh wow. Pou China a menm pi nou cheri pou le pèp wè pou China men pou China l rele Jude Jean nan de rechèch li sou Facebook si w ap chèche l. E marenn mwen. Marenn m pin bagay ou a tande marenn. Mezanmi al follow marenn mwen voye minit pou marenn mwen marenn mwen Ayiti voye lajan bay marenn mwen pou China. Bon non l non de rechèch li se Jude Jean men pa bon non l. Ay non de rechèch pou China si w ap chèche pou China se Jude Jean sou Facebook. Mwen m pale avè w. Mwen Mendel tou limen. M tande w ap di masisi sal vye masisi m tande moun fou pa wè kay mwen. Ou pa wè ki machin m ap woule Mercedes Benz Jeep Wrangler. Ou pa wè yon kay m achte. Ou kwè nou menm se kay nou a fèmen nan Orlando. Ou kwè tout tan dimanch pa rive pou n al preche, n al fè djòl nou fè bòkè, nou pa gen yon goud nan pòch nou. E pastè Grégory ou ye? E pastè Shalom ou ye? E pwofèt Mackenson ou ye? Ki lòt pastè k ap mennen ankò? E pastè sur le rocher ou ye? Ou gen legliz? Ou kwè legliz kay moun ou konn prete yon lendi oubyen ou lwe yon dimanch? Pou vin radote, pou vin fè djòl ou fè bòkè, pou fè lajan pou met nan pòch ou. Kote w ap travay? M se yon business woman, m ap travay pou tèt mwen. Talè la lè m fin pale kaka avè w, m pral fè pwomosyon. Oubyen pandan m ap di w kaka, m ap fè pwomosyon. Moun yo k ap gade m la, y achte nan men m. Paske mwen m se yon moun m pa gen pwodui sou non m vann tout bagay. M vann bagay maji, m vann bib, m vann chan desperans, mwen vann tout bagay ki nan lemond. M vann fo zozo. Sa vle di m ap toujou fè kòb e m fè reklam. E m se yon ougan asogwe k fè travay, lè m fè travay mwen se pate cho. Si w bezwen gen legliz nan Orlando kontakte m pou m boule yon maji pou ou papa kaka. Voye 50 dola m nan bak ban mwen anvan w rele m nan kot. E si w rele m nan kot 50 dola m nan bazago, lè m rive fò m fè jij la, fò w peye amand. Paske lè w t ap mande a m te itil ou, m gen prèv. M pa t voye l sou non m. Men m gen prèv, m gen resi. Kote ke m voye 50 dola ba w. E m gen lòt kòb m voye m p ap di paske m gen plizyè resi. Pa menm gen m pa vin avè l sou non m depi m vin a prèv moutre jij la men nan ki bank kòb la te soti. Avan se yon egare m ye. M pa byen voye l sou non m, m pa t voye l sou non m paske m pa bezwen moun konnen ke mwen lè m ap bay ofrann m pa kite moun konnen men si moun panse y ap pran sa avè m, m ap vin a prèv. M gen prèv m voye 50 dola pou w aprè sa m gen yon lòt prèv m gen ankò m poko ap di konbyen kòb m te voye. Non account. M gen account la cheri, m gen screenshot. Se sèl bagay m ka gen rapid. M gen li cheri. Voye 50 dola m retounen bak ban mwen. Paske masisi a te fè w kado 50 dola pou t achte yon jèb flè met sou sèkèy madanm ou. Gon lòt kòb m te voye m pa bay pri l, se kòb sa w pran w achte sèkèy. Eskize m fanmi sè Rose yo. Paske m pa t vle pale konsa a de sè Rose, paske sa fè m mal. Timoun sè Rose, timoun pas, m pap pale de sè Rose menm. Timoun pastè sè Jòj. Paske mesye a rele frè Jòj, men li masisi se sè Jòj. Mwen se sou sè m konnen l. Se mwen ki te voye kòb nan GoFundMe ki fè w t achte sèkèy antereman. Konnen sa m ap di w la, fanmi sè Jòj yo ap on ti jan. Lè m ap pale de sè Jòj, m ap pale sè Rose. Depi m di sè Jòj se mesye a, se on fi l ye. Fanmi sè Rose yo, M konnen gen ti bagay m ap di k ka frape nou men eskize m. Paske kalanbè yo pa t ka antere m ni manman yo ni madanm yo. Se mwen menm, mwen menm Deltou li menm masisi Facebook ki te itilize yon akawont mwen voye kòb yo pran kòb sa y achte sèkèy ansanm avè l. Aprè sa m voye 50 dola. Lè m wè y ap plenyen toujou yo pa ka jwenn kòb. M voye 50 dola de pli. Y achte 3 jèb flè. Pou yo te antere manman yo avèk madanm yo. Pito m te pran kòb sa m te voye l Ayiti. M te pran avoka m te fè l pran mò a voye Ayiti bay manman sè Rose avèk sè sè Rose. Pito e sa m te fè. E se sa m panse papa kaka a t ap fè k fè m pa t gentan pran avoka, m te ka pran l. Sè Rose se yon moun ki piblik, yon moun ki te popilè, nenpòt moun ka pran avoka la pitit, ou pa kite mouche a manyen mò a. M te ka fè l. Non, m p ap pale de dam nan, m ap pale de sanzave a. De sanzave avèk manman chyèn yo k ap fè, ki fè je yo chèch. Yo maltrete manman yo ni nan vivan ni nan lanmò. M pa pale de sè Rose nan. Ou konprann m pa pale de sè Rose. Se de papa kaka k rele sè Jòj la. Paske son fi li ye, Odijan feminin. M pa pale de Odijan maskilin, m pa pale de Odijan. Paske mwen lè m te konnen w m pa t konnen w sou non frè. M pa t konnen w sou non frè. M pa t konnen w sou non pastè tou. Depi kilè w pastè? Ah, lè w t al pran lekòl, lè w t al pran klas la, ah, e ou te ka pastè? M pral pran klas la tou. Timoun pral pran klas la. Dayè m p ap fè anyen lakay mwen, m pral pran klas la cheri. Ah! Lè ba yo a bon mwen cheri, m konnen m gen diplòm. Frekan pou ta frekan m gen diplòm. Ou pa te sa l di w pastè a t al pran klas la menm diplòm nan l pa t gentan pran, menm sètifika l pa t gentan pran. Ay depi w gen sètifika, leta konnen w. Se sa m di w Etazini se yon peyi pitit ou gen ou free. W al pran klas pastè a cheri ou gen sètifika w al fè EIN number ou gen dwa pou ouvè legliz ou. Se sa m renmen amerika a wi. Paske ou konnen y ap fè kòb avè w nan kòb ofrann lan fò w peye taks. M renmen amerika nèt. Ou konprann? Èske ou konprann? Nou konnen m pa ri tankou malerèz ankò pitit. Lontan m te konn ri tankou malerèz. Non, m ri tankou gran fanm. Gran fanm pa fè, gran fanm pa fè efò cheri. Kounya la, nou panse nou son afè. Sa k tiye manman yo, sa k tiye madanm yo, nou panse nou son afè anndan legliz. Pou madanm on pastè mouri se konsa l pase anndan legliz. M ta al mache nan legliz sa toujou men m benyen vin devenn. Moun k ap mache nan legliz sa tonnè kraze m nou gen pou n pa janm anyen nan vi nou.